Bon, mezanmi, nou konn sa l ye deja. M vin fè on ti pale avè nou, m vin fè on ti lojik avè nou, tou piti nan Gotham TV Show. Bon, mwen salye nou tout k ap swiv mwen la. Yon ti lojik silvouplè. M ap poze nou yon kesyon. N a pral fè yon lojik avèk sa. Èske yon moun k ap travay kapab benyen 3 fwa pa jou? Sa se kesyon an sa. Èske l posib yon moun k ap travay de 8 è a 5 è, li kapab benyen 3 fwa pa jou? Ase, m te poze kesyon sa sou Facebook, m wè gen anpil moun ki t ap pale, ki te di m frekan, e anpil moun ki t ap pale, men gen anpil moun tou ki te ban m rezon tou, ki te di monchè, sa w di a lojik, paske depi w ap travay, ou pa ka benyen, ou pa ka benyen 3 fwa pa jou. Menm 2 fwa pa jou, pafwa w ka benyen. Men gen anpil moun tou ki fache ki di se paske w ap travay, oubyen gen ki di konsa, a, misye p ap travay pa okipe l, depi w wè yo p ap travay konsa yo toujou konn, e se maladi, maladi yo toujou konn remèd. Sa vle di, sa fè m di sa, e paske m p ap travay. Wi, m te konnen gon epòk, m pa t ap travay. Se sa k fè m konnen l menm, m konnen konsekans lan. Men kounya, m vin ka wè diferans lan tou pandan ke m ap travay tou. M te konn wè, lè m pa t ap travay, m te konn benyen 3 fwa pa jou. E menm 5 fwa pa jou. Men kounya si m ap travay kounya, m ka konprann, m ka wè diferans lan, eksperyans veki. Gen anpil moun ki di, a depi w wè sa, ou wè l ap pale konsa, li p ap menm ap travay menm, l ap vin konnen pou l di yon bagay sou moun ki p ap travay. M pa di sa non sans, sa se yon lojik li ye. Byen petèt sa m di a, li gen dwa pa verite pou ou menm. Men, fè yon lojik pou w wè si w ap travay de 8 è a 5 è oubyen w lage a 7 è, èske w ka benyen 3 fwa pa jou? Mwen menm mwen kapab di nan lojik ke m fè, lè m pa t ap travay m te konn wè m te konn chita m te konn benyen kantite, kantite fwa pa jou. Tèlman m benyen. M te konn menm vle tounen yon pwason tèlman m benyen. Men ban m di w on fwa m ap travay tou, mwen ka wè diferans lan. Wi, m dakò. M ap travay kounya. M ap travay kounya mwen wè vre, si m benyen on fwa ou 2 fwa pa jou, mwen wè diferans lan kounya. Mwen wè lè m pa t ap travay, m te gen plis tan pou m benyen. Men kounya si m ap travay mezanmi, men m kapab wè si m benyen on fwa pa jou, oubyen lè m vini m fè on twalèt oubyen 2 fwa pa jou. Pase gen moun, yo benyen 2 fwa pa jou pandan y ap travay. Lè yo vini a 8 è, yo pral travay 7 è yo benyen, lè yo retounen a 5 è, sa pral depan, yo konn fatige yo fè on ti twalèt. Sa vle di on fwa, on fwa edmi. Sa vle di maten, ankè pase yon twalèt, gen de twalèt, gen de twalèt w ap fè, se demi benyen l ye. E demi benyen. Men gen de moun tou ki konn vini tou, yo konn tou pa benyen yo la pou demen si Dye vle. Mwen menm m ka di an bon lojik m konn benyen 2 fwa pa jou. M ap travay m benyen 2 fwa pa jou. Men avan, haa, m te konn benyen iks fwa pa jou. Paske m te gen tan. Mezanmi se pa pou fawouch m te di sa. M te di l yon fason pou nou ka wè bagay la e lojik li ye. Li pa verite pou ou, men fè lojik la pou w wè lè w p ap travay, èske w pa benyen plis ke lè w ap travay? Ki travay yo pral aksepte w benyen? Ki travay? Gen travay yo pa ba w, bon, dayè travay la p ap ba w douch. Travay la ba w kote pou pipi, kote pou fè bezwen. Ou konprann? Kòmsi kote pou fè bagay bezwen ijyenik ou, oke, y ap ba w fè l. Men yo pa pral ba w king, menm nan biwo w t ap travay, yo p ap ba w douch pou w benyen. Menm lè travay manman w a papa w, m rete kwè pou jan ke ou ta gen anbisyon pou w ta jere vizyon w ta gen pou travay a papa w, menm tan w p ap gen pou w benyen paske w konnen depi yo mouri, se nan men w travay la ap rete, biznis la ap ret nan men w. Lè sa w m kwè w pa t ap benyen menm pou w te ka jere biznis manman w a papa w. Paske w konnen e ou ki eritye, ou k pral eritye lè yo mouri, ou k pral ranplase. Alò m pa pral di yon moun pou l fè malpwòp, pou l gade sou sa, dèske l pa gen tan, li p ap benyen. A m pa gen tan, travay pa ban m tan non, fò w benyen paske se sou moun ou prale, fò w benyen. Men on fwa, on fwa mezanmi, M ap di nou sa, sa se bagay ki klè. Pa pran pretèks pou nou di nou pa gen tan, nou pa ka benyen, menm tan nou pa genyen, n ap travay di, nou p ap ka benyen. Al benyen, fò n benyen, fò n fè ijyèn. Paske sou moun nou prale pou n pa ale avèk move odè sou nou, paske a moun a fonksyone. Menm lè w te pou kont ou. Menm ou menm tou gen de pafwa w ka rive yon kote, si w pwòp vre w p ap ka pran, w p ap ka pran odè tèt ou. Ou konprann? Mezanmi, m ap di nou sa. Se pa pou fawouch mwen te di l, se te lojik mwen t ap fè. Nan Gotan TV Show, se lojik mwen fè. Mwen pa fè bagay pou m blese kenn moun, men gen anpil moun k ap pale, m fè yon ti pale sou YouTube, e m sot pale sou live nan Facebook la. But, mezanmi, m pa di sa pou m gen anyen avè nou. M rete kwè si se travay, menm lè ta travay manman nou a papa nou, Nou p ap ka alèz ladan l konsa. Paske travay rele travay. On fwa w al travay 7 è nan maten, a 5 è w vini, 7 è ou benyen, kounye a w ale a 8 è, aprè 5 è w vini ou benyen sa fè 2 fwa. Ou pa ka benyen 3 fwa pa jou. Nou p ap bay tèt nou manti. E gen moun ki tèlman alèz, chak fwa y al benyen, fò yo bwose dan yo. Nan ki travay yo ta pral ba w konsa, yo ta ba w, si yo ta ba w yon kote pou benyen, pou ta tou mache, pou ta tou mache avèk bwòs dan w, pou ta al bwose dan w nan travay moun yo. Chak fwa, gen moun chak fwa y al benyen yo bwose dan yo. Se abitid la. Men mezanmi, pa gen sa. On fwa, ou t ap travay, w ap travay, ou pa ka benyen 3 fwa pa jou. Ou ka benyen 2 fwa pa jou, yon fwa e, yon fwa edmi. Maten w benyen, lè w pral, lè w sot travay, ou fè yon ti twalèt. Men gen moun konn fè 2 fwa pa jou. Mwen m fè l 2 fwa pa jou. Ou menm, konbyen fwa pa jou w fè l pandan ke w ap travay la? Sa se kesyon m poze w. Antoulèka mezanmi pa gen anyen. Diferans lan se sa. Lè w ap travay avèk lè w p ap travay, se pa diskriminasyon pou m demoutre yon moun m ap travay ni moun lòt moun nan p ap travay. Mwen menm lè m pa t ap travay m te konn benyen x fwa pa jou. Men kounya, m ka di m p ap benyen, m pa ka, m pa gen tan pou m benyen pou tout fwa sa yo. M benyen 2 fwa pa jou. Maten, 7 è m benyen m al travay a 8 è, lè m retounen m benyen. That's it. M pa ka bay manti pou m di 3 fwa pa jou. Kote w pral benyen 3 fwa pa jou sa la? Travay la pa ka. Lè w pran poz midi a oubyen 1 è lan, 45 minit, yo konn ba ou, gen moun yo bay 45 minit, kote w pral benyen nan 45 minit? Kibò? Lakay ou? Yo ba w 1 èdtan, se manje w manje, aprè pou w retounen ankò al bourike. Mezanmi, lojik la se sa l ye. Nan travay ou ye, e bourike w ap bourike, kit ou te nan biwo jan l te ye a, e travay w ap travay, w p ap gen tan pou benyen 3 fwa pa jou. Mèsi. Se te Gotham TV Show. Epi tou enjoy.